Kisa m ap andire? MM, Michelet ak Mabel. Nan fènwa ke mwen ye, solèy pa janm leve pou mwen. Pou sa m ap pase, m pa wè sa m ta di. Pou sa m ap andire, kilès k ap voye je sou mwen? Pou jan m ap soufri, sa s on maladi. Malgre mwen pa yon choz, men y ap itilize mwen. A wi se pou yon koz, te livre w konfyans mwen. Nan lapèn mwen plonje, tout fòs mwen yo ale. Pa kwè m rete anpil pou m di lavi babay, babay, wayo. Vin gade tribilasyon mwen. Gade lavi mwen, w a wè valè tray mwen pase. Oh, gade tribilasyon mwen. Pou dat l ap pi fè nwa, men l pa janm ka fè jou pou mwen. Pou sa m ap pase, m pa wè sa m ta di. Non, non. Kon ti jwèt ak pil w ap jwe, pa bliye kote m ap sonje. Pou jan m ap soufri, sa s on. Bon okazyon, bon okazyon pou m vin la. M ta tou fè tout sa m gen pou m fè nèt. M ta fè tout sa m gen pou m fè. Paske m pa ka konprann. M pa ka konprann tout chemen m pase, premye fwa m konnen, premye fwa m konnen yon fanm fè m pase tout mizè sa. Depi m pa bon sou pawòl, m mete kòb deyò. M pa bon sou kòb la, la m annik rale mouchwa m sa m ap fè a la pou m fè l. Men li menm, w a di l gen yon pwoteksyon apa. Enben jodi a la mwen menm. Ayayay. Ayayay. Genlè se pou mwen menm li te pare sa. Men ni wi. Kot sa pou moun nan pa ka ba w posibilite pou desann sou li a la. Men ni wi. An men ok. Ou wè avèk sa? Avèk sa. M pral fè manzè deplase al lakay mwen gwo midi. Gwo midi m ap fè manzè deplase al lakay mwen. Hey! Gade stop! Tanpri avanse. Vin m pale w. Oh, sa. Avanse, avanse. Sa k pase? Vin m pale w. Vin m pale w, avanse. Kisa k nan men w la? Di m sa w sot pran la. Fè rapid, fè rapid, pale m sa w sot pran. Di m sa w sot pran, fè rapid. M pa sot pran anyen, m pa gen anyen nan men m non. Ou pa gen anyen nan men w? Non, m pa gen anyen nan men m non. Gade, kiyès ki ba w kilòt sa la? Kilòt? Eh, kilòt ou sot pran, kiyès ki ba ou l? M pa pran kilòt non. Ou pa pran kilòt? Tande, tande, se wè m vin wè moun yo paske li di m li gen pwoblèm, frè l gen pwoblèm, kounye a la m pase m vin wè l. Kounye a m pa wè l, kounye a wè m prale. M pa pran, m pa pran. Ou serye? Pako. Ey. Ey, koute. Kilòt la k tann la. Dada, wè m vin wè w, wè m vin wè w. Paske m konnen w gen pwoblèm nan m vin wè w. Kounye a la li rale zam sou mwen. Ou konnen depi m wè bagay sa bon lanj mwen vole. Fon desann. Sa w gen avè l la? Bon kenbe kolèt viktim. M ap sòti la. Epi parèt mwen parèt, mwen wè misye, li pran kilòt mwen. Ki kilòt sa? Ou vin parèt la, li pran kilòt mwen. Ah, m pa, Mezanmi, ki kilòt? Mwen menm ki pran kilòt la? Moun nan e granmoun li ye, ou pa ka kenbe, ou pa ka kenbe kòlèt li konsa. Mwen te deyò, kounye a fèk parèt la. E sa k fè m pa renmen al kay moun. Ki kote ye ou menm? M pa renmen al kay moun. M ap vini. Epi lè fini, mwen wè misye. E sou gadrèl la, l ap pale. Kounye a pa di m ralanti. Epi kounye a misye fin pran kilòt mwen. Men m pral la, sa viktim, Se wè m te vin wè w, paske m te di, paske m te di konsa, e m konnen w gen pwoblèm nan m ap ede w pou afè frè w la, pou Wi, wi, li te pale avè m vre, li te pale avè m de bagay sa. Non, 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 gade cheri, eskize, eskize, viktim, gade. Gade, fè rapid, fè rapid, ban m kilòt lan, fè rapid. Pa fè sa, pa fè sa, non. Cheri, ban m di w, ekoute. E non, e, e, atansyon, atansyon. E, atansyon, madanm, atansyon. Fè rapid, ban m kilòt lan. Gade, fè rapid, ban m kilòt lan, gade, ban m kilòt lan. Pa pran kilòt non. Moun nan e granmoun li ye, kite l pale, m pa renmen sa w fè a. E w zam ki ben nan men w, o, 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 men, antre w bezwen travay bò isit la la, se pa de pwoblèm li ye, w ap fè tout bagay sa yo la. Ban m kilòt lan, fè rapid. Fè rapid, fè rapid, gade, fè rapid. Fè rapid, fè rapid. Ah! Viktim? Viktim, e pa nan men w kilòt la te ye la? Epi m ap pran pou ou konsa? Cheri, men, gade, men, kilòt pa w. M ap pran pou ou, viktim. M ap pran pou ou, e sa w fè? Sa w vin fè la? Pa ko, sa w vin fè la? Gade, gade, m ap pran tout. Sa viktim fè? Wouyy. Tèt chaje, ban m wè si m jwenn pitit gason m nan la. Paske telefòn sa a la, humm, konnen bèt sa pa konn sa l fè a wi, l pran nan alalejè, epoutan se yon gwo bagay li fè pou mwen la. Gwo bagay mesye! Pede mache tout vire tounen, solèy cho, pou m wè kote m a jwenn yon ti minit pou m rele Michelet. Men kounye a, men bèt sa ban m telefòn pou m pale ak pitit gason m nan. Ayayay, pri a moute gras sa desann. Alo? Alo, pitit gason m. Oh, manmi kòman w ye la? M pa pli mal. Kouman kò a ye? Ah, ou konnen. N ap priye. Eben. Toutotan ke n ap priye epi Bondye ap fè gras, pitit mwen. Wi, eben nou pa gen chans, nou pa gen chwa non, se priye pou n priye wi, manmi. Egzakteman, paske telefòn sa m rele w la la, se bèt sa ki fè m favè k prete m telefòn nan pou kèlke semèn la pou m pale avè w pitit mwen. Paske l wè m mache twòp. Egzakteman, bèt sa. M al mande l yon minit, li di m konsa, lè m wont, li di m pa bezwen wont, l ap ban m telefòn pou m pale ansanm avèk ou pou de twa jou paske rezon li wè li gen de, l p ap fè anyen avè toulède, li lage youn nan men m. Di m kòman w ye pitit mwen. Ooh. Menm pitit mwen. Oh li tou mete nimewo telefòn ou wi sou li ban mwen tou. Li tou mete. Wi wi. Ah pitit mwen m tèlman di bèt sa mèsi. M menm m menm mande kòmsi m rale benediksyon. M di pitit mwen Bondye ap beni w wi. Pou sa w fè pou mwen la. N ap priye Bondye, n ap priye Bondye pou sa paske ou konnen kòman bagay yo ye m deja di w sa deja. Bon kounya la toulejou m nan lari. M ap chache travay. Ou wè avan yè m te pwomèt ou sa manmi. E kòb la m poko gen yo manmi. Ou wè vakabon ki te di l ap prete m kòb la. Vakabon m gen avè l yo rele Billy. Kounya la m di l ap ban m kòb la. Apèn m rele m rele m li vin li pa janm reponn. Wi, lè m resi vin jwenn li, li resi reponn. Kounya m di misye m te pale w bagay ou te di konsa w ap prete m kòb ou pa ban m la. Kounya misye di monchè e m te di w sa se vre. Men m pa gen kòb, m pa gen kòb aktyèlman, e menm si m te gen kòb tou, m pa konn kilè w ap jwenn kòb la pou ban mwen paske ou menm ou p ap travay, mwen m pa vle pou m pa ka al lage kòb nan men w. Ou tande? Enben pitit mwen, Bondye, Bondye konn leve moun. Ou mèt, ou mèt rete, ou mèt rete kwayan poutèt desepsyon sa w pran, Bondye gen pou l leve w nan boul figi l pitit mwen. Okontrè, rive yon moman se li menm ki pou ap mande w prete lajan. Ase Bondye konn pran moun devan l pase l dèyè. Se sa yo pa konprann. Non depi misye te fin fèm sa, depi misye te fin fèm sa, m tou pa rele misye ankò, bon, m pa m pa pral rele misye ankò pou bagay konsa, bon m wè sa se pa yon bon moun li ye. Kilòt ke w genyen, kilòt ou genyen, gade kilòt ou genyen gade. Ou fè m pa kwè nan ou ankò menm. Sa kilòt la fè? Talè m rantre la viktim. Non, non, m pa kwè cheri, kilòt mwen an la. Ou pa bezwen goumen, m ap fè misye respekte mwen. Ou pa bezwen ede m non. Talè. Ou mèt desann sa, ou mèt desann li. Gade fè kwa sou bouch ou. Desann li. Pa fè m sa non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Non, pako, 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 ban m di, pa pale anpil. Pa pale anpil avè l. Ou pa gen pwoblèm, ou konnen m gen. Èske w ap fè? Pran kilòt mwen. Avanse, gade. M pa vin la ankò, m pa vin la ankò. Gade, ou pa vin ankò, gade. M pa vin la ankò, non. Gade, fè kwa sou bouch ou, fè kwa, pako, fè kwa sou bouch ou. Kounye a la si ou pa twò la, wè la avèk kilòt mwen an. Fè kwa sou bouch ou. M pa vin la ankò. Desann fè kwa sou bouch ou. Se kounya m te ka parèt la, mwen wè w. Avèk kilòt, fè kwa sou bouch ou. Fè rapid. Fè rapid. M ap fè kwa, ou mèt desann. Fè rapid. Non, pa ban m presyon. Pa ban m presyon. M ap fè kwa, m pa, m pa. Gade, fè kwa sou bouch ou. Fè rapid. Fè rapid. Fè rapid. Malfektè sal. Fè rapid. Fè rapid. Gade, wè, wè lakou sa? Wè lakou sa? Wè ke m pa fè mal pou pyès. Pito janm met pye w la. Fè rapid, pito janm met pye w la. Ale, ale, pito janm met pye w la. Wè te met siwo la, asasen. Malfektè. Li pran kilòt mwen la pou l te. Ou ta pral tchwe mwen? Wi pitit mwen. Wi manmi. Pa bezwen fatige w. Bondye konn pran moun devan l pase l dèyè. Rive yon moman, se li menm k ap vin mande w prete. Wi, alò, e wi, non mwen menm depi lè a tou manmi, mwen m pase trè sou misye paske si yon nèg mwen byen ansanm avè w ou fin pwomèt mwen w ap prete m yon ti kòb, epi apre sa kounye a pou w ap pale konsa bagay se enpav mwen ye bagay, m pa wè pou ki rezon misye te rive jiske la. Depi lè a m kanpe sou misye tou wi. M dakò, m dakò, paske pitit manman w ye. Wi, wi. Ou konprann, menm lè, menm lè nou nan mizè, men nou gen santiman, wi. Wi, oh, ou pa ka, e pa mizè a se vre n ap pran mizè nou, men si w pa gen santiman ou ka fè nèpòtekwa. Egzakteman. Ebyen, ban m di w pitit mwen. Wi, manmi. Mwen, m ap fè kontak pou ou. la wi, ansanm avèk yon zanmi m yo rele Mabèl, li gen yon ti non yo rele Bela. Oh, ben, e pa, m pa wè kiyès non, men e pa ti mesye Mak? Oh, ou pa wè kiyès pitit gason m nan? Ah, ou pa kwè kiyès vre non. Paske li gen yon ti non, li gen yon ti non Bela. Oh, Bela. Enhen. Li gen yon ti, ou pa wè kiyès toujou? Ou konn sa k fè w p ap rekonèt li? Li pa prèske leve nan bouk la. Manman n te voye l Pòtoprens. Se Pòtoprens li prèske fè tout klas li. Li, wi, li tèmine etid li, wi. Li tèmine etid li Pòtoprens. Kounye a la, aprè sa, li te vin pati, pit mwen. Men se yon vye wo li ye, wi. Li lòt bò a lontan, wi. Men sa k fè w p ap rekonèt li, li pa tèlman nan bouk la non, se Pòtoprens li te plis leve. Oh, ok, ok. Aprè sa, li vin pati. Men li gen yon bout tan depi l pati. Sa se yon vye wo li ye lòt bò a li menm. Wi, wi. Ebyen, se li stil toujou zanmi m paske li gen m rekonesans. Ou konprann se timoun ki leve nan pla men m. Pa lage m, okontrè, se yon zanmi ki tèlman, konprann, ki tèlman gen m rekonesans pou jan m te byen ansanm avèk manman l. Monchè, l toujou ap pale avè m, voye zye sou mwen, okontrè l gen yon ti sè li, m toujou al kot ti sè a, a, afè pa m li ye. Li di m konsa, l ap bat pou l wè si l ka fè w jwenn ti travay la pou mwen, okontrè, m ap mete w m ap mete w an kontak avè l la. Mezanmi, konsa Viktim pran moun egal? Sa vle di Viktim pran kilòt mwen an vre? Bon, talè, sa Viktim te pral fè ak kilòt sa la? Ban m di cheri, se sa k fè m toujou di w sa. Lòske m genyen kilòt lan, ou tann mwen la. Ou wè sa yo di de Viktim nan genlè e tout bon tande. Bon, m ap fè sa wè nan zòn sa a. M ap fè sa kounye a, ou al fye tann rad ou la. Kòm m pa konnen si l ap vini, jan m fè konnen, jan m fè konnen si viktim t ap vin la? Mezanmi kounya la menm, pou viktim nan al pran kilòt mwen. Men sa yo di de viktim nan e tout bon? Ebyen, lè m di w, lè m di w yo konsa nan zòn nan, kòmsi ou panse se jalou m ap fè? Wè li, kounya sa se yon lòt pwoblèm ankò. Mali nan mouda m ap ban m pwoblèm, kounya men viktim ankò tounen nan dèryè m ap ban m pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men cheri, si gade. M ap kwaze a viktim. Gade wè, silvouplè, pa janm pran kilòt deyò ankò, tande. Epi gon bagay m ap di w wi pitit mwen. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Plis veye sou madanm ou. Epi lè m di plis veye a kòmsi toujou pale ansanm avèk li epi pale avè l pou l fè pridans tou. Malgre w poko jwenn travay la la, tripotay gentan ap bay anwo kòm anba la di konsa w ap voye lajan ba li la wi. Hee e pa ti tripotay ki gentan ap bay atè a ou konnen yo konnen lè moun gen dyaspora yo panse se rich ou rich. Oh m gentan konn sa pit mwen m defann ou, ou konnen manman w. Oh m di non pit mwen poko ap travay, m pap pran sa. Men pou lenstan se ou menm se Samia, ou gen Samia nan men w. Si m ta gon bagay premye moun pou m ta voye l bay se nou menm pou m ta voye l. E map priye Bondye pou jwenn travay kounya pou ta pou ta voye ti kòb pou m pa konnen pit mwen. M di a m kouri dèyè moun nan. M sak fè m di w fini yo yo menm di monchè e pale a madanm ou tande paske tripotay la gentan fò la ap ap kouri nan tout bouk la la madanm ou wap ap pran kòb sesi sela e pa ti bagay mwen m pat rete fin tande vye koze moun nan m te oblije mache pòs mwen. Wi rele l ou mèt rele l wi rele l pou pale ansanm avèk li paske. Oh. Non mwen menm pit mwen m di si te gon goute ou tap voye bay Mèline ou tap voye ban mwen tou ou pa tap voyel on sèl bò paske ou konnen ti Samia nan menm. Monchè pit gason m na gentan pale plis sou sa. Son pase m tap fè m pap tèlman rete. Okontrè la map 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 fè mabèl de de preferans banm banm bay mabèl kontak ou pito ou konnen li menm li ka plis bagay pou l rele ou tande. Enbyen ok ok pit gason m nan m kontan tande w cheri pase yon bòn joune. Enbyen ok gason m. Orevwa wi babay. Ok je t'aime aussi pit gason m. Tande koze men ni wi. Kòm son deba m tap fè sou sa. Men monchè moun isi yo non yo kapab ap vin di pit mwen voye kòb. Ki moun pou m pa ta jwenn kòb pitit mwen an? Oh non. La m pral voye nimewo a bay mabèl la epi pou tout kontak yo ka fèt. Ay. Se. pa la non. Kòmsi misye se yon nèg, misye pap chita mesye, gyèt. Premye nèg mwen pye poudre konsa ye menm. Bagay kraze konsa m pa ka chita yon kote pou yo jwenn mwen. Mwen m pa jwenn. Mwen m pa jwenn mwen m pa jwenn. Oh! Kache mwen gwo konsa lè a. Si ap pran pòz chèf li, mwen menm m ap konnen bò isi a si gen chèf pase m. Paske menm se yon ti bout zam ki kenbe nan men m, mwen m ap konnen si gen chèf pase m. M konnen la misye renmen, misye renmen vin poze l. Misye renmen vin poze l la. Hey! Sa w fè la? Kòman, kòman sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Kòman, kòman ou wè m, ou wè m, ou wè m m bese pou m chita epi w ap di sa w ap fè la? Ou bese pou chita. Ou bese pou chita. Mouchwa nan, mouchwa nan men w ap demare l, ou bese pou chita. E si yo t ap siye bwa pou te chita? Viktim, pa pran m pou egare non. Gade. Ou wè, ou wè mwen menm? M pa konn kisa m fè nou bò isi a. Nou chèche gen pwoblèm avè m tout jan. M vire l pa bon pou nou. M tounen l pa bon pou nou. Alò ki pwoblèm ki genyen? Solèy la cho. Si m annik fè yon ti vin la pou m pou m fè yon ti chita, se yon pwoblèm li ye tou? Viktim, m konnen byen. Lapli ou pa leve mayi papa m. Ou pa vle wè papa m. Kòman fè se kote l renmen chita? Se kote l abitye chita. Papa w ki pa vle wè m. M pa konn pou ki rezon. Dayè papa w se li menm ki chèf zòn nan, m pa ba l regle anyen pou mwen. Se papa w ki pa vle wè m. Papa w ki pa vle wè m. Si w gen pou pale la, se avèk papa w pou pale, paske mwen m pa fè moun mal. Ou sonje dènyèman li pote m plent pou ou. M al kote w m fè w eksplikasyon. Kounye a, ou twouve ke sa m te fè a, li pa ase, ou vin la, ou retounen ankò. Mesye, yon telefòn nan fouwo, grann mwen prann li retire l, fou a te byen fè telefòn nan byen wi. Mesye, pandan m pati al nan mache a la, fò m te nan rele papa m chèche nimewo pa m nan mwen. Oh Kèt menn. Se pou wè m pantan nan dòmi m pete. E sa? Pantan a wi. Alo? Alo? Kòman w ye papa? Bonswa Samy, kòman w ye? Mwen byen, e pou ou? M pa pi mal non. E vre? Wi. Kòman aktivite w ye? Ou byen? Enben m pa pi mal non, m la, m la. Wi. Ou konnen, nou la kousi kousa, grann mwen pa la non. Grann mwen. Ou konnen, n ap pase mizè, nou pa ka manje, n ap soufri, m pa ka al lekòl. M konnen, m konnen cheri. Koure grann mwen, bagay yo pa fè m byen non papa, sa repòte m anpil wi, grann mwen ap kriye. Ti cheri a, bagay yo fè m mal, m panse a sa. M panse a sa, e sa k fè toulejou m nan lari. Toulejou m nan lari m ap. E ou se yon tifi ki trè entèlijant, m pa ka kite w san al lekòl. E fò m fè yon fason pou m voye, pou m ka travay, pou m vin travay. Ou pa sonje m papa paske moman sa yo mwen pa ka menm non. Ya m konn sa, m konn sa pitit mwen, m pale avèk manman m, m konn sa. Manman m di m sa, manman m di m ba yo pa pran m lekòl ou pa ka. Papi mwen m panse w te renmen m papa ou pa renmen m vre ou pa di ou fè tout tan sa deyò ou pa janm rele m pou mande m kòman m ye kòman m ap bouje papa ou pa janm rele m m panse w te renmen m ou pa renmen m vre non. Kisa, kisa m fè la? Men, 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 ban m moutre w, ban m moutre w mouchwa. Pa moutre, ey, gade misye. Ban m moutre w, men. Zanmi m, zanmi m, de bay mouchwa la. Wè, ou panse se kèk bagay ki mare ladann, men, ban m, ban m moutre w. Antouka, kòm se kote nou pase, nou pa vle m pase, m ap rete nan ti kwen m. Paske se bò wi n ap chèche. Lè fini pou nou ka di m malfektè. N ap chèche m, epi nou ka di m malfektè. Ebyen n ap jwenn avè m tou. Ou wè m di n sa, n ap jwenn avè m. Viktim w ap pran m pou egare. Pou gwo egare m w ap pran m. Se kòmsi m wè w pran w anvi pran tè pase nan figi m. Mande papa w èske l pa konn pase nan jaden m yo jan l vle. Se kazèk zòn nan li ye. Paske l kazèk zòn li ka antre nan jaden m jan l vle. Antre nan jaden m jan l vle. Misye ka antre nan nenpòt jaden l vle la. A men mwen menm tou, mwen menm tou. La se kote kon chita. La pa bare. Depi l pa bare a mwen menm, m ka pase kenpòt kote tou. Pa gen moun ki ka anpeche m fè l. Ou pa konn la e pou li ye. M konnen se pou li ye, men kisa, èske m ka pati a pyebwa a? M ka pati a pyebwa a? Ki mal ki genyen? Viktim sa t ap simen la. Ou p ap deplase la. Ou mande m sa, men, ban m montre w. Men. Viktim, fè yon pa ankò la pou m fout w yon bal. Kòman ap ban m bal la? Kisa nou gen la pou gentan rive nan bal la? Fout tèt ou anndan. Se montre m ap. Viktim, mete tèt ou anndan. Montre m ap montre w sa k ladan l. Sou 3, 1. 2. Ye mesye, bay, bay, bay. E ou te kanpe? E ou te kanpe? Wè, m ap fè w pran limit ou bò isi a, tande. M ap fè w konn limit ou. Se limit m ap fè kè ou, se bagay m ap fè w nan limit ou. E fò m jwenn mito pou m di misye wè, pou l veye kò l kounya. Ou men li kite jaden an san bare men kounya nenpòt moun antre anndan men kounya la si m pa t rive atan si m pa t vin la la alò kèk bagay viktim te vin met atè a pou li. Tèlman l pap chita li pap chita yon kote. Sa w di la cheri, ou konnen se sèl ou menm mwen genyen, se sèl ou menm mwen genyen ou konnen m renmen w, m toujou renmen w, ou konnen m toujou tout bagay mwen se pou ou Léonie pa renmen w. Men papa, si w te renmen m, ou pa t ap fè tout tan sa w pa pale avè m, ou pa janm ekri m pou mande m kòman m ye. Mezanmi cheri, lè m pale avèk manman w, manman w e toujou telefòn l ap prete ba, e sa k fè m bezwen jwenn travay la le pli vit posib. Pou m te ka jwenn fè fason pou m achte yon telefòn pou m voye ba manman m, pou manman m pa nan afè prete telefòn ankò. Ou konprann? Se sa k fè, e sa k fè nou pa pale. Men se pa, se pa, e pa, e pa renmen m pa renmen w. Ou konnen se ke ou menm mwen genyen, ou konnen tout sa m genyen se pou ou. Papa, pa prete kòb, m konnen m grangou, m ap soufri. Sa fè m mal cheri a, sa fè m mal, sa fè m mal, men m ap fè tout mwayen posib. Kounye a, toulejou m nan lari. Toulejou m nan lari m ap chache travay pou m te ka, pou m te, pou m te ka fè yon fason pou m te. Pou m te ka okipe w epi pou w al lekòl kòmsadwa. O wi. Fò w fon jan wi. Ou pa bezwen enkyete w, m ap fè tout bagay. M ap regle tout bagay. Dakò. Dakò? Wi. Piga w janm di papa w pa renmen w. Ok. Ou konnen se ou, se sèl ou menm mwen gen, ou konnen m renmen w anpil. E ou pa gen manman, se mwen menm ki la, se mwen menm ki tout. Epi respekte, fò w fè atansyon avèk manman m, fò w respekte manman m paske se manman m ki tout, se manman m ki rele, ki reponn. Ou konnen e se avè l ou ye. Fò w respekte sa l di w fè, se sa pou w fè, dakò? Wi, grann ranplase dezyèm manman m. Lè w soti nan lari, al mache nan lari, peyi a pa bon, Konprann, gen afè gang toupatou, moun ap kidnape moun, piga w soti nan lari pou al fè manman m fè tèt cho pou al mete m nan pwoblèm dakò? Wi, m pa konn pati non papa. Anben oke, m espere sa. Konprann, menm lè ke w ta gen yon ti zanmi pou jwe, se nan lakou a pou nou jwe, piga nou soti deyò al mete m nan pwoblèm. Wi. Pase bagay yo deja pa bon nan menm, wi. Alo? Mwen la wi. Wi, pase bagay yo deja pa bon nan menm, m pa ka al nan kouri ankò si. Yon pwoblèm pou m al jwenn lajan. Lajan ke m al nan kouri nan pwoblèm nan, prefere lajan sa ta rete pou n ta jwenn li pou nou pou regle afè w pou al lekòl, pou nou jwenn pou nou itilize. Dakò papa. Kè m manke rete. Sa k pase? Sa k genyen? Di m pale avè m papa, pale avè m. James, m pa konn kisa m fè nèg bò isi a. Mwen menm, m rete nan ti kwen m. M pa manyen afè moun. M pa pale nan koze moun. Ebyen, nèg bò isi a pa vle wè m. Yo pa vle wè m. Men kisa w genyen yo pa vle wè w, yo pa vle wè w papa? Mwen ap kouri la vini brip sou kou. Kisa w genyen papa? James, depi lè Mito kazèk bò isi a, Mito pran m pou enmi. M pa konnen Si se paske l konnen se mwen menm yo te bezwen mete kazèk avan. Men m pa konn ki move, move kout, kout e plim ki fèt. Se pa mwen ki kazèk yo mete l. Depi lè a, misye pran m pou enmi. Kounya sa l fè w la ankò? Tout kote l wè m l ap anmède m. Kisa l fè w la ankò papa? Di m, kisa l fè w? Ebyen moman sa a se pa li menm. Se pa li menm. Kilè sa m kwaze avèk misye? M kwaze avèk misye, misye ap ouvè kò li. Ou konnen mwen menm m pa gen zam nan men m. Men, avèk sa yo, ou konnen gen bagay. Exactement, papa, nou pa vin bay biyay pa bò isi. Depi nèg la fè derespekte n, n ap fè l ranmase l. Ebyen sa misye fè k dwòl la? Misye genlè wè l pa ka kontrekare avè m. Li pran ti nèg li a, kòman yo rele l ankò a? Dave! Li pran Dave, li pase devan. Kounye sa w gen a Dave la, sa k pase? Pandan 2 fwa. M te kontan tande w wi. Mwen menm osi kounya nap pale pi souvan map pran fason m te ka voye telefòn pou manman m pou n te ka pale souvan epa vle pa pa vle pale avèw men se pwoblèm telefòn nan dakò. Dakò papa. Dakò, je t'aime salut chérie. Je t'aime aussi papa. Manman papa w toujou renmen w dakò piga w janm di papa w pa renmen w dakò. Wi. Anben dakò chérie a. Ebyen se mesye ki pwoblèm nan wi se fòm fè fason mesye fòm chanje bagay yo fòm chanje bagay yo konprann pase e Samira relem poul dim konsa li pa renmenm li panse m te renmenl pase depim pati m pa voye lajan pou li se vre ke m pa voye lajan pou li men Samira paka dim pa pran nouvèl li. Paske manman m pa gen telefòn, podyab. Lè m pale avèk manman m, mwen vini mete telefòn, Samira pa ansanm avè l. Nan ka sa a, fò m fè kout kout ke kout pou m jwenn yon telefòn pou m voye bay manman m. Epi apre sa, pou m fè fason mwen si m te ka jwenn travay plis, pou m te ka okipe manman m kòmsadwa. Paske bagay yo pa bon, mezanmi. Bagay yo pa bon. Sa se mechanste li ye. Li mèt te gen zam, li mèt te gen epe, sa l te gen nan men nan mwen m pa pè l. Papa pa m nan, papa m renmen anpil la, vin tire bal sou tèt ou, ebyen pa gen pwoblèm. Ou mèt ale pa. Sa nan men m, ou mèt ale. Oh, èske de frekan mesye, papa m, devwale zam sou tèt papa m. Li poko konn James. Li poko konn James, men Dave poko konnen m. Dave, Dave, si w pa poze w ka pase nan menm woulo a wi zanmi. Si w pa poze w ka pase nan menm woulo a. Dayè sa yo, sa yo yo men sa e ti jwèt yo ye pou nou. Nou ka fè l ebyen depi jodi a nan aksyon yo dechire. Bon, Roro. Wi. Kot sa w ap regle pou mwen? Kote ki ankèt ou mennen? Ou pa janm di m anyen non. Men cheri ban m di w, mwen te di w tout bagay yo sou kontwòl. Se kòmsi sa ke m ap regle an, Kòmsi mwen di nou sa, kesyon lajistis lan, nou pa ka kouri avèk li. M te di w sa deja, an Ayiti pa gen jistis. Ayiti pa gen jistis, men mwen antanke avoka ki nan sistèm jidisyè lan, mwen konnen byen. Se kòmsi sa nou ap viv lan, nou pa ka annik moute sou li bwit. Bon m di w yon ti bagay, wè si se nan yon lòt bagay m te foure men m, m t ap gentan jwenn rezilta m lontan. Ou kwè sa? Lontan. Ban m di w yon bagay cheri. E sa n bezwen konnen, ou wè an reyalite, lòske w nan règ moral, ou pa trete mal pa w li mal. E vre. Ou pa fè sa. Sa k fè sa? Ou pa fè sa. Paske mwen menm, ban m di w. Tou, ou ale se kòmanse relasyon mwen avè w la k pral kòmanse kraze. Paske m ap ba l gen rezon lè l ap pale yo. Cheri, ban m di w yon bagay. Tande. Wè, nan envestigasyon ke m ap mennen sou dosye an, byen, mwen t al lakay kazèk lan, kazèk Mito. Ebyen, kazèk la di m ke e Dieny li menm, li di l se yon moun Mali te bay kado an, pote ba li. Men mwen menm, lè m chache jwenn Jenny pou m mennen envestigasyon, Jenny di m ke, ebyen, se Mali ki te pot kado a ba li, li pa rete. Talè, ki jan de pawòl sa? Mali te voye kado ba li, epi l di w se Mali te pot kado. Wè, ban m di w cheri, wè nan sa, lòske w gen pawòl sa yo ki dekòdan, ebyen fòk ou degaje w nan fason ki bon an, se la pou w pase, paske. Ok, lè l di w sa, ou menm, kisa w di l? Lè l di w sa, kisa w di l? Lè l di m sa cheri, m pa kwè m gon bagay m ta pral di l, li ban m kote pou m pase. Ki kote li ba w pase la? Se kote pou, paske li bay kazèk la yon pawòl. Li ban m yon pawòl. Paske tout sa e ke Jenny li menm li di, yo konte nan dosye a. Èske w pa remake nan 2 pawòl Jenny ba ou yo la, ou aprann, kòm li pa ba w 2 pawòl, li di w yon sèl pawòl. Nan de sa w aprann ou pa remake kòmsi Jenny kòmsi se yon bagay li gon foud li gon bagay ke l ap regle m pa ka konprann. Wè nan sa ke m genyen kòm enfòmasyon. Men Jenny tranpe. Men tranpe nan san. Ebyen di fè ke men tranpe. Ban m di w. Si li di kazèk la yon bagay, li di m yon lòt bagay. Ebyen la m gon pòt de sòti. Pòt de sòti lan la. Se swivi yo pou m fè. Swivi yo pou m fè pou m wè kòman m kapab regle sa. M te pale mal li twòp. Se pa sa sèlman pou rive l. Bon, ban m di w cheri, wè sa, sa k pase an. Ou mèt rete tèt frèt. Paske fòk nou regle l. Chak jou ou di m ret tèt frèt wi Roro. Cheri, fòk nou regle sa. Ban m di w. On lè tèt mwen annik rete l fè glas. Ban m di w, fòk nou rete, wè nan sitiyasyon sa, rete tèt frèt, n ap regle sa n dwe regle. Nou pa ka fè l an kolè. E nenpòt moun ou wè k ap pase pa lajistis. Antoulèka Roro, fon jan Mabèl ap met nan lavi w wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sèlman, Mabèl li menm, l ap wè rezilta. Tande cheri, l ap wè rezilta. M panse ke mwen gen yon randevou nan tribinal la la. M ap degaje m pou m wè si m kapab ale e pou m kapab fè dè swivi sou menm dosye sa. Paske m santi moun yo atriste. Men nan jan sa fò n degaje pou n wè kòman n kapab pote yon rezilta ki nòmal. Dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Ou toujou gen randevou nan tribinal la. Non cheri, fòk mwen ka ale, dakò? Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò cheri, n ap wè talè. Dakò. Nèg sa pa janm pa gon randevou nan tribinal la, ann seri l pap rive. Talè, èske sa Roro sot di m nan la? Si se konsa fò m rele Mabèl, fò m bay Mabèl doub la. Kounya pou Jenny ap regle bagay sa l ap regle. Alo? Alo? Wi, oh, Dada? M la cheri, nan travay m ye la wi. Kijan w ye? Ah, ou konnen. Evre, epi se yon nouvèl wi m rele w pou m ba w la. Ou mèt kòmanse fè kè w kontan. Men pou mwen menm se pa di sa l ka sa l ye. Li pa ka sipòte ye non men pou mwen menm se sa l ye. Banm bagay la byen, èske nan moman la ou vle fèm konprann ke nou pap wè Mali ankò? Èske se sur n asire? M pa ka di sa a 100 pou 100, men m panse a 40 pou 100 ka sa. Banm eksplike w bagay. Pale avèm, pale avèm sè. Talè a, Roro vin lakay la. Epi m t ap pale ansanm avè l, m ap ba l presyon, m ap di l fò l, kisa l regle, paske m wè l pa janm di m anyen, kòman sa ye. Paske mwen menm, mwen menm avèk Roro, relasyon mwen ansanm avè l la, m sanlè kraze kite sa. Rezon ke Roro pa, m pa ka gen frè m ki mouri, oubyen frè m ki disparèt. Anben ok, m byen di w wi cheri. Bon, m byen di w wi, frè m ki mouri or disparèt. Pase mwen m poko nan lanmò a non la, m poko nan lanmò non la, nap chache toujou. Ou konprann pase pase nèg mouda rèd sa, nèg ki mache rèd sa, nèg mouda rèd sa map gade a la mwen m pa wè nèg sa gen moun sou li non pou fè jan de e e e ankèt nap mennen yo. Bon, men se sa m pral di w. Pale avè m. Gen jistis, l ap fè sesi, l ap fè sela, l ap fè sela. Bon, mwen m di l an Ayiti pa gen jistis. Sa l ap di m nan la mwen m pa kenbe l. Pase bagay jistis sa mwen m pa kwè nan la jistis Ayiti pase se nan lajan m kwè se met lajan w deyò pou jwenn jistis ou. Cheri, m ta, ban m ba w sa l di m. Mwen menm, Roro di m konsa, wi li te al kote Jenny, Jenny di l, wi Mali te vin ba l kado a, Mali ale, li pa t rete. Men. Anbyen ok, se sa m pral di w. Lè, lè. Maten, midi, swa, m ap panse avèk li. M ale. M pa konn sa pou m fè. Li manke m anpil. M pa wè sa pou m di non. Franchman, m pa wè sa pou m di. Genlè jan bagay yo ap dewoule la, konsyans mwen repwoche m. Genlè m pral kot kazèk la pou m ka esplike kazèk la, pou m ka di kazèk la tout bagay, tout verite. Paske si m pa di kazèk la verite, bagay yo ap vin pi myèl pou mwen. Lè kazèk la vin kote Jenny, li di son moun li te voye bal kado a, li pat wè Mali, sa vle di Jenny bay bèl lang bouyon. Li kòmanse depale, li kòmanse depale. Se sa m di w, sa vle di si kazèk la pa ka pran Jenny pou l mete l nan depo pou fè Jenny pale, mwen menm pèsonèlman m ap rete a Jenny. Mwen menm pè ou pa ka pran Jenny woufle l anba baton pou Jenny pale kòman kòman li ye. Paske ou kòmanse vle fè m tranble la. Kounya la, Jenny kòmanse depale. Èske kazèk la kòmanse pral fè arestasyon pou moun kòmanse nan prizon la? Li pa di m anyen mwen menm. M poko wè kazèk la, m poko pale avèl. Di m men sa kazèk la di l. Mwen menm mwen di ni Roro, ni kazèk la, si tou lè 2 pa ka fè yon jan avèk Jenny pou yo ka ban m Mali mwen menm pèsonèlman, m ap mache sou Jenny, m ap kenbe Jenny, m met Jenny yon kote, m bat li, m kase 2 pye l, epi l ap ban m Mali. Fò nou mete grenn nan mouda nou wi nan sans sa la. Nan sans sa nou pap pèdi Mali lè fini pou Jenny ap mache gwo gra. Gwo gra nou nan zòn nan la, nan figi moun. Non, non, m ap jere l. M ap jere l. Paske m di, a, Mabèl ban m twòp jouman. M di, wi, m di w ban m twòp jouman pou bagay sa mwen menm. Fò m mete fanm nan fanm mwen pou m jere bagay sa paske e frè m ki disparèt. Apre sa, ki lòt entansyon ou gen la ankò? Ki lòt bagay, mouvman, ki lòt mouvman ou gen nan tèt ou pou al fè la ankò? Yon zanmi m te byen bezwen lajan. Sa pase. Yo, e pa m tande kareman menn. Kareman krezi, ou ale zam sou papa m. Hein? James. Ou pa t konnen, ey, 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 ou pa t konn viktim se papa m li ye zanmi. Ki fè w te atake l la, hein? Ou fè don bal avè m non zanmi. Papa m kareman, hein, ou lonje zam sou li w ap takinen l, papa w nan bouda l, ou nan bouda l. Yo krezi, ou wè dènye limit tande zanmi. James. James kisa? Gen bagay fò pa antre ladan. Ou wè afè papa w a papa m, a se afè pa yo. Mwen menm nan sa m te antre a, m pa dakò papa w ap itilize bagay, se bagay moun ap kaka yo l ap fè. Ki fucking bagay kaka misye ap vin di la menn? Ki bagay ki bagay l ap itilize a frè? Nèg ap pase nan jaden l di l ap pran ti pòz menn? Ou enpeche l menn kisa l ye? Hein li vòlè kabrit nou menn? Se sa misye di w? Èske l vòlè kabrit nou? Pa vin pa vin pran pòz ou dou devan m nan la zanmi. Li pa fistre non menn, pa pè. Hein sa w t ap fè a papa m nan nou ka fè l jodi a. Epi zanmi e konsa m ye menn, ou wè m pa fè m pa janm fè rimè. E sa m te di m ta fè men li genlè pap bon pou mwen mwen menm. Ann panse, ann panse toujou, ann panse toujou, ann kanpe sou lalwa. Paske mwen menm, èske w jwenn lajan ki voye a deja? Paske pou kòmanse fè ankèt pa w. M pase m pa fin m pa fin twò kwè nan Roro. Roro twò mòmòt. Ou konprann? Apre sa, relasyon sa, relasyon sa avè nèg sa. Pase nèg sa bay mache menm mache nèg la ap mache mache rèd li pale rèd lòt moun ap pale la bagay daprè la lwa Ayiti gen lwa sa Ayiti gen lwa. Menm menm, menm menm depi li pale bwat fo sèl nan bouch li se wi kazye jidisyè sesi jidisyè sela mwen menm bagay sa m pa konn m pa kwè ladanl m pa bezwen ladanl. Ebyen ok, kòm nou di jan sa nou pale a la, mete grenn nan mouda w paske m kòmanse santi m ap pale avèk yon moun nòmal, mete grenn. Pou fè sa pou fè a la epi pita la se nan travay mwen ye m paka kanpe travay moun yo pou m ap pale twòp, pita rele mwen pou nou ka fin pale. Pou nou ka fin pou dim sak pral fèt ok ou tande mwen Ebyen dakò apresa nap panse sou sa map fè w konnen map baw repons pita fè bagay e. ti chèz ba w prale a la, n ap panse sou sa. Paske mwen menm m vle fè yon lòt bagay. Paske fò nou chanje sistèm nan. Fò moun yo ki fè aksyon fò ke yo peye, fò y al nan prizon. Ok? Anben ok cheri. M ap tann ou, m ap tann ou. Ok cheri. Enpòtan, kanpe la, kanpe la, kanpe la, ok? Wi, wi. Bye. Ok. 5000. Mwen menm, m ap wè si m p ap jwenn nouvèl kot Mali ye. M ap fè Jenny pase nan nan je zegwi. No Rimè Gang! Ou wè m konnen w depi lontan. Sa k genyen? M konnen w depi lontan. M p ap fè w anyen. Depi lontan ou p ap fè m anyen. Ou te ka fè m tou zanmi. E m ap fè w, se paske m konn papa w pa gen ase de kòb pou l ta mennen w lopital pou l fè kwakseswa. Yow, ou kòmanse ap rantre nan santiman nou la, ki bagay sa menn? Ki bagay w ap vin di la menn? Ki bagay w ap vin di la frè? Yow Crazy, wè, wè. James, kòmanse ap depase lè bòn wi. Depase lè bòn kisa? Kòmanse ap depase lè bòn. Depase lè bòn. Yow, yow, pa mwen frè. Wè, papa m, wè lè w wè l nan wout, lè l ap mache zanmi. Koupe wout ba l pase menn. Wè devan Bondye, m ka retire tèt ou swa zanmi. Tande sa m di w la Crazy. James, ou vle sa? M vle l menm. Ou vle sa? Wi. Yo! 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 Sa bagay men, sa bagay a papa m menn. Kwa sa papa m? Yo Crazy. Yo Crazy. Wè, depi jodi a frè. Wè, w ap pale kaka zam ou m ap ba w menn. Tire m, tire m nèt, tire m, tire m menn, tire m! Tire m menm, tire m, tire m, tire m, tire m, tire m, tire m menm, tire m, tire m nèt, tire m nèt. M p ap tire w non. Tire m. Paske m konn papa w. Mwen menm jodi a m ap ba w leson. Yo! Lage men! Bonè. Oh, madam, kòman w ye la? Awa, mwen la wi. Men chèz wi. Non, m pa chita, m ap chita. Yon bagay byen cho m vin regle. Sa k pase, sa k pase? M konnen depi w deplase w vin kote m la. M ap chèche w lontan wi. Ou te ka jwenn mwen vre. Men m tèlman gen bagay ke m ap regle, tanto m isi, tanto m lòtbò. Tanto m, ou konnen se yon seri de bagay se mwen sèlman ki pou fè yo. Ou konnen fò w pase kote m tou, paske m ka gen kèk ti travay pou m fè. M pa vle nan rantre soti kote w la epi pou moun di yo wè m ap rantre soti. Se sa k fè m pran prekosyon. Paske ou konnen gen bagay n ap regle a de, m pa vle pou lòt moun konnen. M bezwen w fè yon travay. Cho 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 cho. Ou konnen m la pou ou. Dayè ou pa konn banm, ou pa konn banm pwoblèm. Ou se sèl moun depi m travay pou li, tèt mwen frèt paske m konnen depi travay mwen fè sa l fèt, m ap jwenn kòb. Èske w konn Lizinèt? Lizinèt? Wi, m konn Lizinèt. E pa ti dam ki avèk pitit kazèk la? Egzakteman. M konnen l byen. M bezwen voye Lizinèt. Rapid vit. Talè, sa m tande a se sa w di? Wi. Pou m elimine Lizinèt? Rapid, rapid vit. Manzè ap ban m pwoblèm. Manzè ap bare m. Manzè anpeche m viv. M bezwen pou elimine manzè rapidman. Chans la bò kote m, mesye. Gade kote chans la bò kote m. Paske m te deja, m pa annafè avè l dirèkteman. M pa annafè avè l dirèkteman. Men, Dèfwa w konn bezwen fè yon moun kriye, ou pa ka pase pa li menm dirèkteman, men w pase pa yon lòt moun. Nan moman n ap pale a la a, pi gwo plan ke m genyen la a, se mete dlo nan zye nèg li a, nèg yo rele Dega. M pa konnen depi lè m tande papa l kazèk la, ni li menm ni papa l, Yo leve nan kò m bò isi a. Yo leve nan kò m. Se sa k fè mwen menm, m ap elimine ni fanm, ni nonm. Atansyon! Atansyon! Wè si w manyen Dèf, w ap gen gwo pwoblèm avè m. Oh. Si w manyen Dèf, w ap gen gwo pwoblèm avè m. Èske w konprann sa m di w la? Pa touche, pa touche, pa touche. Non, nan sans mwen di l la. Okontrè, si m bezwen elimine manzè, se egzakteman pou Dèf. Pa manyen. Se la travay la parèt konplike a, paske mwen menm. Pa gen anyen ki konplike. Mwen mande w Lwizinèt, Lwizinèt. Lwizinèt, Lwizinèt. E w konnen w pa gen, si se pou lajan, w pa gen pwoblèm lajan. M ap peye w kòb ou vle a. Ok. Wè si w te kite m, si w te kite m manyen, manyen Dave, m te ka fè travay la gratis pou ou. Men kòm Dave pa ladan, se Lwizinèt sèlman, de tout fason, depi Lwizinèt elimine, m ap mete dlo nan zye l, l ap kriye kanmenm. M la pou konsole l. Ou pa bezwen. Men, lage men! Lage! Ou mèt lage, lage, lage m di w men! M di w lage wi men! Dènye fwa. Dènye fwa. Dènye fwa kisa frè? Dènye fwa men sa fè. Yo lage men! Shit! Lage men! Yo Dave lage men! Lage men! James, mwen malè pou ou. Lage men! M di w lage men! Sa piti mwen malè. Yo Dave lage men! Epi zanmi wè? Yo! Epi zanmi wè? La. Son timoun li ye wi. M di sa deja wi. Lage men! Lage men! M ap di w sa. Bann chen! M ap di w sa. Dènye fwa w depase limit. Lage m frè, lage m! Wè pwochèn fwa, wè chans sa m ap ba w la, m p ap ba w l ankò tande. M p ap ba w li ankò. E m di w sa. Ou wè travay sa w ap fè a la? Se yon travay. Si ou te dakò pou m te manyen Dave ladan l, mwen t ap fè l gratis ti cheri. Ou mèt te mande m 1 milyon pa manyen Dave. Ok? Ok. Ebyen, w ap bezwen 100 000 goud kach. M gon dènye ti pwodui la. Ou wè pwodui sa? Se pile pa kanpe. Se konsa li rele. Depi w wè moun nan fè sa, l mete pye l sou li, fò moun sa a, fò moun sa a pa ta gen san, fò moun sa a pa ta gen chè menm pou l pa tonbe. 100 000 goud. 100 000 goud kach. M ap fè pri avè w yon fason pou travay mwen ka fèt. Men sèlman, pase lakay la demen aprè midi, m ap ba w moso nan kòb la. Lè travay mwen fin fèt, m ap ba w rès kòb la. Ban m di w. Ou wè travay la, depi jodi a menm, m ap kòmanse. Paske kote m pral pran bagay la, m ka pran n a kredi. M ap pase pran n paske m bezwen travay sa fèt le pli vit ke posib. M ap pase pran n, epi apre sa, pou m pase pran kòb la nan men w. Mwen menm, m bezwen travay la fini. Ok. Kòm nou di, ou bezwen travay la fini. Men, atansyon anvan. Yon grenn bagay. Kòm ou di m, se poutèt Dave menm ki fè w ap fè travay la. M pa ta vle pou l bloke m. Chèche yon fason pou misye pa nan kay la nan moman an. Paske m di w depi jodi a menm m ap fè sa. Jodi a? Depi jodi a m ap fè sa. Nou fin pale wi. Granmoun se granmoun. Ok? Ok. Men pa gen pwoblèm, m ap fè travay la epi m ap pase dèyè kontak. Pa gen pwoblèm. Dakò. Veye lè w ap soti a wi. Pa enkyete w. Se ou. Gade krim nèg a mwen ke m fè fè jodi a mesye. Ok. M pral arete papa m pou misye. E m ap di papa mwen kenenpòt ak li ta fè sou misye, piga l di mwen. Viktim di m l ap fè travay la jodi a. Si travay sa ta fèt jodi a, pa de kote m t ap kontan. Tout jounen se yon lizinèt, lizinèt. M al rele Dave. Alo. Dave, kote w ye la? Ou ka rive kote m lakay la, m bezwen w wi. Touswit, m bezwen w touswit. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou konnen depi w vini w ap jwenn bagay. Ok baby. Pou sa m ap pase m pa wè sa m ta di. Epi, ou pa janm ban m ki rezilta ou te jwenn nan. Ou te sèlman di m ke ou pa renmen l tou, sèt, m ka konprann paske sa te konn rive w deja, anplis ou pa renmen l. Ou pa te achte tès ou, ou pa janm di m kòman sa te ye. M devine. Ou devine, ou devine. Pozitif? Sûr. Super! Ah, mwen, ti gason m bezwen. W ap okipe l. Kòman m ap okipe l la? W ap okipe l cheri. Ou bezwen ti gason, w ap okipe l. Cheri, ti gason. Se tifi nan nan men w la, ti gason. Paske mwen. L ap vini. L ap vini. Monte non cheri. Monte sou li. Ay! Ay fout, m pran l. Fout mwen kaka. M pran l. Yes. E sa m konnen, m konn pwodui m bon. M pa ka m konn pwodui m bon. Bon, mwen gen linèt, m pa vle pwoche. Cheri, pa pale sou sa. Ou ap pale tou a m pap di linèt, linèt, linèt. Bon, m ba machin nan cheri. Ou pa nan machin nan, oken ka la. Ou sur de sa? Èske linèt anpeche m la? Èske linèt? E manti dan nou pa janm fè lafanmi. Sa ki cheri? Ou kwè se linèt sèlman ou wè, ou pa wè lòt moun yo, lòt moun ki tou nan vi. M pa viv pou moun cheri. Non m konnen e m chè konnen. Ou pa konnen. Ou raple w sa k rive, ou raple w sa k rive dènyèman? Cheri, m pa konnen. Ou raple w sa k rive dènyèman avèk fucking zanmi w lan? Okipe m al. M cheri, pa bezwen. Jodi a la m fatige, m pa gen m ap fè jodi a la. M pa gen m ap fè. Pa nwi m, pa Mwen konnen m pa pran fatig nan men moun. Si w fatige m. Kounye a la, maten an. Bonswa. Ou serye menm? 3 fwa pa jou. 3 fwa pa jou? Sa plis kon manje. Non. Waw. Epi ou tèlman fè byen. M pa vle yon moun vin la pou l. Ok. Sa k ap pase la? Pa konn mwen la menm non. Woy! Oh! Ah! Pou sa m ap pase m pa wè sa m ta di. Pou jan m ap soufri sa s on maladi.